Bonjou, bonswa, zanmi mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere, pa la gras Bondye, nou tout anfòm. Nou pase pou nou kapab founi w yon enfòmasyon e pa bliye n ap kontinye di w asiste videyo a jiska lafen pou w kapab jwenn tout detay de enfòmasyon ke nou vin pote pou ou. Nou ap pwofite di byenveni a tout moun ki apèn rive sou chanèl la espesyalman avèk nouvo abòne nou yo. Pa bliye sou chanèl sa nou la pou nou pote tout enfòmasyon pou ou ki gen pou wè avèk vwayaj espesyalman randevou pou viza Meksik, randevou pou viza imanitè anbasad Brezil an Ayiti. Tout enfòmasyon ki konsène vwayaj depi l tonbe nan men nou n ap pote l pou ou an premye men sou chanèl sa a, chanèl pa w la ki se chanèl Enfo Vwayaj TV. Enben pa bliye sa w gen pou w fè se abòne avèk chanèl la. Lè ou abòne avèk chanèl la, ou bay yon like epi ou pataje videyo a, sa ap ankouraje m a jwenn e chache plis enfòmasyon k ap bon pou ou pou n pote pou ou. Enben ou menm sa w gen pou w fè pou w kapab ankouraje nou, pataje chanèl la sou gwoup WhatsApp ou, gwoup Facebook, pou ke anpil fanmi, zanmi w kapab jwenn enfòmasyon epi ansanm, ansanm, n ap grandi, ansanm, ansanm, n ap avanse. De anbasad Meksik ann Ayiti, ebyen ki fè soti yon nòt ki fè konnen apati de jedi k ap 26 septanm nan, ebyen si n ap gade sou ekran an ansanm avè m, n ap wè kote yo pibliye nòt la, ebyen yo fè konnen e vann jedi k ap 26 septanm nan a 7 è 30 nan aprè midi, E pou aswari, sistèm randevou yo a ap disponib. Pa bliye anbasad Meksik ann Ayiti li bay randevou pou viza oubyen pou w kapab fè legalizasyon dokiman chak mwa. Alò zanmi m, chak mwa anbasad Meksik la li menm li bay randevou. Pa bliye pou pran randevou sou anbasad Meksik la ann Ayiti, sou sit anbasad Meksik la ann Ayiti, ou sipoze kreye yon kont sou sistèm nan. Yo genyen yon sit ki se Mi Consulado, se sit kote ke pou kapab pran randevou pou nenpòt sèvis ou ta bezwen nan anbasad Meksik la ann Ayiti. Ebyen, kisa nou vle di w pa la? Nou sonje nou te fè yon videyo, nou te moutre w kòman ou kapab anrejistre w sou sistèm sa a pou lè randevou a disponib, ou menm menm ou kapab pran l. Ebyen, videyo sa a sou chanèl la. N ap senpleman kite lyen an pou ou nan deskripsyon videyo a, epi ou menm ki bezwen wè kòman ou menm menm ou kapab anrejistre yon kont ou sou sit anbasad Meksik la ann Ayiti ki se sit My Consulado, pou ou menm menm ou kapab pran randevou a sou telefòn ou oubyen sou laptòp ou, sou konpitè ou, ou menm menm ou kapab pran l. Ebyen n ap kite lyen videyo sa a pou ou nan deskripsyon an pou w kapab klike sou li epi pou w kapab wè tout kòman ou menm ou kapab rantre pou w kapab pran randevou e anrejistre kont lan epi lè randevou a disponib ou menm ou kapab pran l pou kont ou. Ebyen e yon ti rektifikasyon m ap fè pou nou nan mwa ki te pase a anbasad Meksik la li menm li te pibliye yon nòt kote ke li te di ap genyen randevou. Men, nòt sa li pibliye yè, genyen yon rektifikasyon ke li fè nan nòt sa. Nan nòt ke li te pibliye mwa ki te pase a, kote ke li pa t mansyone viza e touris, ni viza e vizitè oubyen viza dafè. Nan nòt sa ke li pibliye ki se yè a, ebyen li fè konnen e nan sa ke li di nan nòt la, li fè konnen ou menm ki ta bezwen, ki gen yon otorizasyon pou pran viza pou Meksik, ki se otorizasyon sa ke Migrasyon Meksik ba ou, ou menm ki ta gen bezwen pran randevou, ki gen otorizasyon pou pran pou viza pou Meksik, ebyen ou kapab, lè w rive sou sistèm nan, ou kapab klike sou viza kon otorizasyon. Ou menm ki bezwen genyen yon viza etidyan oubyen yon viza vizitè, yon viza touris oubyen yon viza òm dafè, ebyen w ap klike sou Viza sin autorização. Ebyen, rèktifikasyon ke nou fè nan nòt ke li te yo te pibliye man mwa ki te pase a, yo pa t mansyone yo pa t mansyone viza vizitè. Alò se sa k fè m pral moutre nou nan nòt ki te nan nòt sa yo te pibliye nan mwa dout la, yo pa t mansyone viza vizitè. N ap gade la, yo te mansyone sèlman viza ou menm k ap bezwen, si w ap bezwen viza, demand viza pou etidyan, se senpleman sa yo te mansyone, men yo pa t mansyone viza, ni viza òm dafè, ni viza vizitè oubyen viza touris. Ebyen, sa deja demoutre yo pral bay ou menm ki ta bezwen yon viza touris, ou menm ki ta bezwen yon viza pou al vizite tou Meksik, ou kapab fè demand lan, ou kapab fè demand lan, si ou menm ou kapab fè l pou kont ou, ou antre sou sit anbasad Meksik la ki se My Consulado, ou menm ou kapab pran l pou kont ou, w ap gade, w ap wè nan videyo nou te poste, n ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon videyo a, kòman ou menm ou kapab anrejistre w sou sistèm nan, epi lè randevou a disponib, ou menm ou kapab pran randevou a pou kont ou. A vle di, rektifikasyon ke m fè pou nou, ebyen, si w bezwen viza vizitè oubyen viza touris, ou kapab fè demand lan anbasad Meksik la an Ayiti, paske pou le moman li disponib, paske sa k fè m di w sa, mwen konfime sa, paske nan nòt ke yo te fè soti semèn ki te pase, nan mwa ki te pase a, yo pa t mansyone viza vizitè. Wè, mwen poste nòt la pou nou wè. Sa se nòt yo te fè soti 29 out la, yo pa t mansyone viza vizitè ladan, yo sèlman te mansyone viza pou moun ki gen otorizasyon migrasyon Meksik, oubyen moun ki bezwen, ki gen fanmi Meksik, ki se viza regwoupman familyal, epi yo te mansyone tou pou si moun nan se etidye li pral etidye. Ebyen, yo pa t mansyone viza vizitè. Yo pa t mansyone viza vizitè, ebyen se sa k fè m di w, ou menm ki bezwen viza pou pase Meksik oubyen viza touris oubyen viza dafè, ou kapab fè demand lan aktyèlman paske yo poste nòt la ki genyen ladan l, ou kapab fè demand viza vizitè oubyen viza touris, viza òm dafè. Ebyen zanmi m, pa bliye demand viza pou Meksik la, randevou yo pa genyen plis ke 30 minit. Li kòmanse a 7 è 30, li fini a 8 è pil. Se sa k fè pou w gen chans pran yon grenn randevou, fò ke dabò ou antre sou sit Mi Consulado, ou menm menm ou kreye kont lan, epi lè w kreye kont lan, ou rete ap veye lè randevou a disponib, epi pou antre pou ranpli done yo mande yo, epi lè sa a w ap kapab pran randevou a. Paske li p ap gentan fasil pou ou, pou menm kote w ap veye randevou a pou w tou kreye kont lan. Se pa menm jan avèk viza imanitè pou Brezil ke li ye. Fòk dabò ou kreye kont lan dabò sou sit Mi Consulado, epi lè jou randevou a rive, w ap nèke rantre sou kont ou kreye a, epi pou kapab pran randevou a. Ebyen, kòm nou deja di w, n ap kite lyen kote ke nou te moutre w kòman ou menm menm ou kapab pran, ranpli, ou kapab kreye kont lan pou kont ou. Ebyen, n ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon videyo a, pou w kapab ale, pou w kapab wè ou menm kòman ou kapab fè sa pou kont ou, sanzavwa ou pa bezwen pyès moun fè sa pou ou si ou vle, si ou kapab. Alò zanmi m, se tout ti enfòmasyon sa yo nou te vin pote pou ou sou anbasad Meksik an Ayiti ki ap genyen rand. Wi zanmi m, se tout ti enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou osijè de anbasad Meksik an Ayiti k ap genyen randevou k ap disponib demen k ap 26 septanm 2024 la apati de 7 è 30 nan aprè midi pou 8 è 30. Ou menm ki ta bezwen yon viza regwoupman familyal pou Meksik, ou menm ki ta bezwen yon viza etidyan, ou menm ki ta bezwen yon viza touris oubyen yon viza òm dafè, ou mèt mete w a la dispozisyon pou kapab pran randevou sa demen paske l ap disponib senpleman apati de aswè oubyen apati de lajounen demen. Chèche kreye yon kont sou sistèm nan pou w kapab pran randevou. Ebyen, se tout enfo sa yo nou te vin pataje ansanm avè w. Alò n ap mande w abòne avèk chanèl la epi bay yon like, pataje. Fò, ansanm ansanm, n ap avanse. Ke Bondye kapab beni w, nou kapab rewè ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw!